ap kanpe nan yon plas ke m pa t janm kanpe depi kèlke tan, depi m te konvèti. M remèsye ansanm avèk moun ki prepare pwogram nan e ki te chwazi m pou jounen jodi an. M di mèsi ansanm avèk yo. E m kwè nan kisa nou ye aswè a? Nan revèy! Ebyen, si n nan revèy, sèke gon tèm, pa vre? Amèn. Èske nou ka di m tèm revèy la? Ann sispann dòmi. Nan ki liv nou jwenn li? Efezyen 5 vèsè 14. Nou si? Ebyen, si se Efezyen 5 vèsè 14, nou pral wè si se verite. Èske gon bon lektè la? Si pa gen, n ap fè l rapid. Kiyès ki ka li l pou mwen silvouplè? Si pa gen, ann fè sa. Efezyen 5, vèsè 14, li di, Paske tout bagay ki parèt aklè tounen limyè, se poutèt sa yo di, Leve non, ou menm k ap dòmi an, leve sòti nan mitan mò yo, Kris la va klere w. Lapè Bondye avèk ou. Amèn. Konbyen moun ki konprann pawòl sa a ki di an? Amèn. E aswè m p ap preche pou kont mwen non. E m ta renmen pou nou ede m. Liv Efezyen an, moun ki pi entelijan an, kiyès ki te ekri l? Se te apot Pòl ki te ekri l. E konbyen chapit li gen e konbyen vèsè li gen? E konbyen vèsè? Ok, li gen 6 chapit, li gen 155 vèsè. E apot Pòl te ekri liv sa a jis pou l te fè yo konprann plan travay Bondye a. Men jounen jodi a, se pa ansanm avèk pèp Efèz la. Se nou menm menm, pèp Centro Mission Mondiale, li chwazi, li voye mesaj sa a pou l fè nou konprann plan travay Bondye a. Li di nou pa sispann dòmi. Pa sispann dòmi, men se pa pa sispann dòmi pandan nou nan kabann nou, nou reveye, nou panse nou pral travay, nou pral nan mache, nou pral fè sesi, fè sela. Ann pa sispann dòmi nan travay Bondye a. Amèn. Ann pran travay Bondye a oserye pou n fè sa n ap fè a djanm. Konbyen moun nan nou la a k ap dòmi legliz la? Tout. Pa gen sa? Byen kontan. Men pa bliye nou gen dwa wè nou zye nou klè la. Men nou pa dòmi fizikman, men nou dòmi espirityèlman. M pa konn si nou eseye konprann sa m di an. Imedyatman nou ka wè de zye nou klè, men aksyon n ap poze parèt ke nou se yon moun k ap dòmi nan travay Bondye a. Lè ou vin legliz, ou pa vin legliz pou legliz. Ou vin legliz, ou vin tande lapawòl Bondye. E si ou te gen aksè pou te konprann tout sa k t ap fèt, ou t ap rete lakay ou. Se sa apot Pòl di jounen jodi a, li di nou sispann dòmi. Si n parèt gen yon bagay k ap fèt nou pa konprann, nou sipoze di nou pa konprann. Men, pa konprann nan, se pa nou pral chwi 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 dèyè do lòt. Tout moun k ap fè travay sa yo, se dòmi n ap dòmi. Si m fè w yon bagay ki pa bon, pa gen ou pral rele frè a, ou pral di, a, entèl fè m tèl bagay ki pa bon. Ou pral rele sè a, entèl fè m tèl bagay ki pa bon. Se pou w vin sou mwen menm menm, ou menm ki p ap dòmi. Tout moun ki rele frè a, ki rele sè a, ki bay yon pawòl sou do yon lòt, moun sa se moun k ap dòmi nan travay Bondye a. Amèn. Sonje Labib pa renmen sa. Pawòl la di li pa renmen sa. Lapawòl de te di nan Apokalips 22, apati de vèsè 18 konsa, nou pa gen dwa ni wete ni mete nan pawòl la. Paske pawòl la se limyè k ap klere chemen pou n pase, daprè Sòm 119, vèsè 105. Si pawòl la se limyè, imedyatman ou mete yon ti kal sou li, ou fè l vin tounen fènwa. Lè ou nan fènwa, èske w wè kote w prale? Lapè Bondye avè w. Konbyen moun lè ou nan fènwa ki di m ou wè kote w prale klè? Pèsòn. Ebyen, se sa apot Pòl di nou. Ann sispann dòmi. Ann fè bagay yo dwat. Ann fè bagay la nan jan Bondye vle l la, nan jan ki fè Bondye plezi. Pawòl la se limyè ki klere chemen nou. Bondye te voye Jezikri soti nan syèl la paske l wè nou t ap fin peri anba pouvwa peche, nou te nan fènwa. Li voye Jezikri vin mouri pou nou, pou l retire nou nan fènwa, pou l mete nou nan limyè. Pou n swiv Jezikri, ki se limyè a k ap mennen nou kote ki dwat. Lè w ap mache nan limyè, kote ki gen twou, ou wè l, lapè Bondye avèk nou. Amèn. Men si w nan fènwa, ou pral tonbe nan twou a, ou p ap konn anyen. Ou menm ki nan legliz aswè a k ap dòmi, apot Pòl voye di nou, reveye w. Reveye w, se pa reveye w nan dòmi. Reveye w nan sispann pale frè w la mal, nan sispann pale sè w la mal. An nou met tèt nou ansanm nan travay la pou travay la kapab mache dwat. Pwovèb granmoun yo di w yon sèl dwèt pa manje kalalou. Si n nan divizyon se ke nou nan fènwa. Imedyatman w nan divizyon, ou te gen pou te fè chemen sa. Se chemen sa ki t ap mennen w nan laverite a. Koulye a nou vin gaye. Pandan nou vin gaye, gen k pral nan laverite a, gen k pral nan fènwa. Sa depann de sa k koupab la. Mwen menm m pa ka jije l. Men Labib di, pa jije. An nou met tèt nou ansanm. Ann fè yon sèl pou travay la kapab reyalize. Lapè Bondye avè w wi. Amèn. Liv sa apot Pòl te ekri a, se yon liv ki vrèman enpòtan nan Labib la. Liv sa li menm menm, li ba ou sa ki rele zam espirityèl. Zam espirityèl, ki sa l la pou l fè? Li pa la pou goumen ansanm avèk moun, li pa la pou goumen avèk frè parèy ou a. M kwè l pi devan nan Efezyen 6, apati de vèsè, m pa sonje si se 13 oubyen 18 konsa, menm nan liv la. Apati nan Efezyen, nan menm Efezyen 6, nan menm liv Efezyen an. Li ba ou tout kòl kalite zam. Zam sa yo se pa pou goumen avèk frè ak sè w, men se zam pou konbat kont ènmi an. Ènmi an pa lòt ke movèzespri a. Lè movèzespri a parèt sou ou, li mete w nan fènwa. Li fè w ap dòmi. Ou menm ki nan legliz aswè a, reveye w. Reveye w. Pa nan fè afè pa w. Lè pawòl la ap pale, ou sipoze tande. Mwen menm, mwen se youn nan moun dèfwa ki konn sòti al fè ti aktivite pa m pandan lè prèch la rive. Men, m swete moun ta ede m priye pou si ki de delijans ki ka fèt, pou yo ka fèt avan sa oubyen aprè sa. Paske m se youn ki te nan fènwa, daprè lapawòl la. M swete nou menm si gen youn tankou nan mitan nou la a ki menm jan ansanm avèk mwen, ki te nan fènwa, mwen menm m chwazi ke pou m retire tèt mwen nan fènwa, pou m mete m nan limyè, m swete nou pou nou ta fè sa. Amèn. Non sèlman mwen menm ki di l, men se apot Pòl ki voye di nou sa. Apot Pòl di pou nou reveye nou. Reveye w nan tout sa w fè ki mal. Nan tout sa w fè ke frè w la pa dakò. Apot Pòl di ou menm, pa dòmi aswè a. Sispann dòmi. Nan liv Efezyen an, m kwè li gen 3 pawòl ki eksplike kòman yon kretyen kapab fè youn avèk Kris. Ou menm ki panse ou konvèti, ou fè youn avèk Kris, men gen plizyè bagay, si ou pa aplike yo, ou pa fè youn avèk Kris, ou nan fènwa, paske Kris se limyè. Ou se youn nan moun k ap dòmi. Premye bagay la, legliz se tankou kò yon moun. Kisa Kris la ye pami nou? Kris la se tèt la. Daprè liv Efezyen an, dezyèm pawòl la, legliz se tankou yon gwo kay. Kisa Kris la ye nan mitan gwo kay la? Kris la se wòch ki mete kay la solid. Twazyèm nan, legliz la se tankou lamarye, Kris la se mesye marye a. Lapè Bondye avè w. Amèn. Lapè Bondye avè w legliz. Lapè Bondye avè w. Nou wè tout sa liv Efezyen an pote pou nou? E si w janm di w sa deja li ba w plizyè lòt zam, lòt zam yo se pa pou w goumen. Se pa pou w goumen ansanm avèk frè parèy ou a, pou w goumen kont Satan. Mwen m se youn nan moun ki manke pratike labib, yon lè konsa m pran yon ti kout pye ladan l. Men ou menm, pa swiv sa m ap fè a non. M konseye w pratike labib ou. Depoze telefòn nan yon ti tan, pran 5 minit nan Bib la. Liv Efezyen an ladan l li montre kòman mari ansanm avèk madanm dwe viv. Ou menm ki nan kay ansanm avèk madanm ou, ou nan kay ansanm avèk mari w, nou gen de bagay n ap fè ki mal, nou se moun k ap dòmi. Paske, liv Efezyen an di youn dwe soumèt devan lòt, youn dwe antann avèk lòt. Si w ap fè wout sa a, m di w non. Men se pa non an, se pa nan kout baton. Si w di non an nan kout baton, ou nan fènwa. Ou se youn nan moun k ap dòmi. Avèk sajès, madanm w ap fè yon bagay, ou di l non. E ou sipoze di non cheri, men pou ki rezon, men pou ki rezon. Lè sa a ou se yon moun ki reveye nan dòmi, ou pa moun k ap dòmi. E Kris renmen sa. Se sa Jezikri mete, youn renmen lòt, amou youn pou lòt. Ann sispann dòmi nan tout sa nou t ap fè. Ann sispann dòmi nan tout vye sa nou t ap fè nèt. Ou menm frè m, ou menm sè m k ap koute m la, si w panse w se youn ki t ap dòmi, yon moun ki panse pami tout bagay sa yo, si w moun k ap dòmi, silvouplè, Jodi a, mwen m swete w pa dòmi ankò. Si w santi nan tout bon ou se moun k ap dòmi, leve, vin pre devan la, fè yon frè priye pou ou ke aswè a ou p ap dòmi ankò. Ou se moun k ap reveye w. M pa konnen si gen youn nan nou aswè a la ki santi y ap dòmi ki ta renmen fè sa. Pa gen. Legliz bat ou bravo paske nou tout nou se moun ki reveye ki pa nan dòmi. Ann bat ou bravo byen fò. La a pa gen moun k ap dòmi. La a pa gen moun k ap dòmi. E lè m ap voye zye la a pami aswè a, m pa wè gen vizitè. Paske m wè tout moun la, la gen 2 vizitè men yèswa yo te la, yo te prezante deja. Ok, m panse se moun legliz. Men si gen youn, byen petèt, ki pako fè fas avèk Jezikri, ki se limyè a, ki se yon moun k ap dòmi, nou konseye w fè sa paske pa gen jou ki rete ankò. Amèn. Jezi di, m kwè nan Matye 25, apati de vèsè 13, li di ou pa dòmi, ou pa konn ni jou a ni lè a. Mwen m konseye nou, ou menm k ap dòmi, reveye w, fè zye w klè, Mache chèche jwenn Kris si ou pako mache fè wout la avèk li. E se konsa ou va rete nan limyè, ou va yon moun kap ki reveye w, ou se pa yon moun kap dòmi nan lavi ki pap janm fini an, e li va kondwi w, paske li gen pou l vin chèche w pou l mennen w bay Papa a, se pa pou jounen jodi a men pou tout tan pou letènite. Ke Bondye beni w legliz.